Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Matye chapit 14 vèsè 27. Menm lè a, Jezi di yo, Pran tèt nou, se mwen menm, nou pa bezwen pè. Tit meditasyon an, Pwovizyon nan tanpèt yo. Navige oswa kondwi nan yon tanpèt se pè, paske vizyon an fè nwa fè nou santi nou pa sèten nan direksyon nou ak pè pou sekirite nou. Se menm bagay la tou pou tanpèt espirityèl yo, kote sikonstans toudenkou ak inatandi yo sanble fè mond lan tèt anba. Lè vin genyen van siklòn yo te frape disip yo sou lanmè Galile a, yo te aprann kèk verite ki gen anpil valè ki ka ede nou tou nan mitan pwòp tanpèt nou yo Senyè Jezi Kris te ba yo a. Entèsede pou nou. Pandan disip yo t ap lite ak van an ak vag yo, Senyè a te sou yon ti mòn nan lapriyè. Jodi a, li nan syèl la, li tout kote, paske l ap viv nan mitan nou oubyen nan lavi chak kwayan atravè Sentespri li, lè ke nou te resevwa so di batèm. Donk, l ap priye pou nou. Nou jwenn sa nan Women chapit 8, vèsè 34. Li se pwoteksyon nou. Paske li veye sou disip yo nan kannòt la. Epi, li fè menm jan an pou nou menm tou, kote ke li asire nou ke nou pa kouri pou anyen andeyò volonte l. Li se souvren sou tout tanpèt. Bondye, se li menm ki fòme yo, ki detèmine entansite yo, ki gide nou atravè yo, epi ki mennen yo nan yon fen nan tan pafè li a. Kris la pa te abandone nou nan tanpèt yo, e l p ap janm abandone nou. Menm lè li enplike nan yon seri de entim, m te kapab di, sèvi ak yo pou kapab fonksyone kòm benefis nou, men sonje li, pa bliye l. Nou ka reyaji ak konfyans, depandans ak adorasyon. Lè nou nan pwoblèm yo, toujou bat pou nou aprann de kisa ke Senyè a vle nou aprann de sa. Epi ogmante lafwa nou, toujou fè Senyè a konfyans plis, paske Bondye pi fò pase tanpèt yo, pi fò pase pwoblèm yo. Ke Bondye beni nou.